Kèk zanmi sa yo m pa sipoze nan griyen dan ansanm avè yo. On ti kòb ou dwe nèg la l ap fè grimas. Kote m wè misye fò m remèt li kòb. Ah chéri, ann antre non. M p ap antre, poukisa w ap fòse m pou m antre a? M di w m p ap antre deja. Sa vle di m oblije sipliye w pou w fè yon ti antre lakay mwen? Ou pa bezwen sipriye m, m deja di w m p ap antre. Ajenou pou m met nan pye w? Poukisa ou met ajenou an? Ah, pou w antre. M p ap antre. Ou genlè poze si mwen si w antre anndan m pa w do, m p ap ba w do. Yo frè, eskize, salut madanm, kòman? Sa k gen la baz? Yo, e bagay fake w ap fè a papa? M di w on ti monnen w ap plede kraze kò w vin lakay mwen menm, ou joure madanm mwen, ou vin mande pou mwen, ou soti pou kraze pòt kay mwen. Yo, fake zanmi w ye baz. Antouka e pa de m ap chache m ap chache w pou m bay ti moun ti monnen non. M di w on ti 500 ryas w ap kraze kò w baz. Ah, nou pa ka zanmi, nou pa ka zanmi. Non, monchè, sa pa ka mete nan ni mwen. Antouka, mèsi frè m. Ane a byen kòmanse wi. Pitit gason m nan. Ouf! Bon. Ok, pa anfòm. Monchè bon sa w gen ou rete lwen konsa, vanse pi prè non. Chè ou panse e bagay serye m t ap pale lè m te di w m p ap antre talè a? Kòm m pa antre avè w la vye, ann antre non. Antre? Wi. Non cheri, jan n fè chalè sa a pou n antre anndan an. Oh, sa, non, mwen renmen sou de, oh, m ap ret deyò cheri. Sa w gentan gen la chè? Te kwè talè w te di m. M pèdi kle a, m pa wè kle a, nou p ap antre ankò. Nou p ap antre ankò.